poko konn fè yon ti videyo m pale a fanatik mwen yo. Mezanmi moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, nou wè kòman bagay yo difisil nan moman an. Bagay yo vrèman konplike. Men m konnen e fòk bagay yo chanje, sètadi fòk gon desizyon ki pou pran. Paske bagay yo pa ka rete konsa. Oh! Apa w tounen, sa k pase, pa gen lekòl? Kòb machin nan. Kòb machin, kòm ba w kòb machin? Kòb machin moute. Oh! Li moute, konbyen kòb li ye? 5 dola. Ah! Kòb machin vin 5 goud. Enben, e pran moun pran nan peyi sa a. An kòmsi, kòb machin te 15 goud, m te konn ba w 20 dola pou al lekòl, 10 dola pou manje, 10 dola pou peye machin. Kounye a li moute 25 goud, konbyen kòb m pral ba ou la? Non men mele moun mele. Bon mwen 3 kous ale retou. Sa vle di 40 dola m pral ba ou pou al lekòl la la wi. Ou wè e mele moun mele nan peyi sa. Lòt jou timoun nan vini e a yon papye nan valiz li, manman, yon papye direksyon an ba li pou l remèt paran l. Lè m li li, e chè paran, e si votre enfant n'est pas en règle à l'économa, e yo pral fè ranvwa patati patata. Men kounye a timoun nan al lekòl al tounen, l di w kòb machin moute. Men wè e mele moun mele nan peyi sa. Non men e pran moun pran. Malgre tout sitiyasyon difisil, timoun ap fòse al lekòl a pye wi. Yo voye l tounen pou kòb lekòl. Men kounye a l vini l di w lajan machin moute. Kòmsi ou wè politik peyi sa, ou wè jis kote l rive, menm yon ti videyo ou pa ka fè lakay ou tou non. Yo gate videyo a nan men m wi. Gade ou konn sa k pase, al pran tablo a, enstale l sou galri a. E achte lakrè, ou pa bezwen al lekòl la ankò non. M ap fè lekòl la lakay mwen kounye a.